Le fruit de la patience. Bon ok papa. M ap bay papa m pito paske li deja prèske granmoun, li prèske ale. M ap bay li. Se pa de blag. Se sa pitit gason. Enben pitit gason, w ap pran balèn sa pitit gason, w ap fè l fè 7 jou anba tè. Sou setyèm jou a, sa w jwenn nan, se pou ou pitit gason. Bon, epi anba zorye m ap kouche a. Se sa gason. Epi w ap ale pa gade dèyè pitit gason. Mèsi papa. Yo, ou kwè sa l di a e verite. Mwen bwè misye menm, m pa bout. Pitit o, bon m di w. Ou konnen depi lòt jou lè n te fin pale avè w la menm. M byen panse a mennaj mwen menm te rele m la li envite m kote oh my God. M vrèman satisfè menm. An palan de sa menm, devwa sa fè tèt mwen fè m mal yo. Kote sa w t ap fè la pou tèt ou ki t ap fè w mal la? Ya, ou pa nan plas mwen. Ou pa janm ka konprann mwen. Paske ou wè m pa janm pale de vye ti nèg. Ou tounen a bagay sa ankò, mwen m pa t konnen lè w te konsa non. Ya, ou, ya e sa w t ap toujou di, ou pa janm ka konnen kòman ki lè m te konsa paske ou pa t janm prezante m ti grimas ou a. Kounye a pa di m ou santi w fyè ansanm avè l non, ke w kontan avè l. Ah, ou wè m zanmi avè w lontan, men pou nou kenbe amitye a, ou pa dwe janm pale de sa ankò, de sijè sa ankò. Ban m di w Wideline, si m pa t zanmi w, m pa t janm bon, m pa t janm pote bon konsèy pou ou non. M t ap toujou kite w nan salte w ye a. Ok? Ou rele sa konsèy? Konsèy, sa pa rele konsèy, sa rele eksite moun. E dayè, mwen gen anpil tan a mennaj mwen. Se pa kounye a la m pral kite l. E lè m bezwen yon bagay, se li menm ki ban mwen l. E lè m nan moman difikilte m yo, se li menm ki ede m. Ah bon, aprè 10 ans l ap ba w li, pandansetan w te ka jwenn yon nèg nan 2 segond li fè w, li fè w, li ba w tout sa w bezwen. Ase Darly, nou pale de sa twòp, ann pale de devwa a. Ouff, e sa fè mwen m pap janm sispann pale de nouvo nèg mwen an ok, paske li menm se lajan l ap peye sou mwen. Lajan? Kounye a lajan dyab wi oswa lajan kidnapè paske se moun sa yo ki gen lajan nan ti peyi sa. Pa fè m sa ok. Antouka, ann kontinye pale de bay devwa ou sa. Ok. Ok, ale, ann ale non. Ann kontinye pale de devwa la. Pandan n ap mache nan rive lakay nou fè. Mèsi anpil wi cheri paske ou vini ok e map diw mèsi ankò paske ou toujou la pou mwen ou toujou prè pou sipòte m. Baby poukisa wap dim mèsi konsa? Se mennaj ou m ye, m la pou m sipòte w nan nenpòt moman nan nenpòt sikonstans. Mèsi anpil cheri. Bon an palan de sa, si w dim pou ki rezon m envite w la map fè w yon kado. Oh M pa sonje, m pa raple m non. Panse, panse, panse non cheri. Ale panse aah. M pa gen okenn ide, m pa sonje menm, m pa raple m menm menm non. Ok, kòm ou pa raple m, èske ou sonje lè nou te fenk rankontre nan inivèsite a, se la m te premye vin ansanm avè w? Oh my God! Ou te fè bliye bagay sa, wi se vre! Kounye a m gade sa. Ou pa bezwen enkyete, m ap ba w kado a kanmenm. Genlè m pa vle. Kisa l ye? Wow! Cheri. 3 zan. M konnen 3 zan pa 3 jou. M ap di w mèsi pou 3 zan sa. On 3 zan ke depi nou te deside pou youn te renmen lòt. Ke nou te toujou la pou sipòte lòt. M ap di w mèsi malgre tout difikilte, anpil move moman nou pase, men w te toujou prè pou te fè wout la ansanm avè m. M Men jounen jodi an, m anvi konnen, èske w ap toujou kenbe yes ou pou fè wout la ansanm avè m jiska lafen? Wow, babe. Wow, mèsi anpil. Wow, m pa gen dlo. Ou konnen. Wow. Sa vrèman fè m kontan. Sa se yon prèv pou montre ke w renmen m e w vle viv avè m. E se sa m vle tou paske anpil, nou gen anpil tan nou ansanm. 3 zan sa yo se 3 zan lanmou, 3 zan tandrès, karès. Men, gen yon rezon, malgre m vle viv avè w, men gen yon rezon ki pap, m pap kapab aksepte. Sa k fè sa, cheri? Ou konnen, ou deja konnen deja, paran m yo pa anpil. Se sèl mwen menm avèk manman m ak papa m. Dayè papa m pa menm lakay la ansanm avèk nou. Sa se yon evènman ki vrèman enpòtan pou mwen menm. Fò manman m ta konnen sa. Avan m aksepte, fò m ta di manman m sa. M konprann sa w di a, cheri. Men pou ou menm, m prè pou m fè nenpòt bagay. Paske m renmen w anpil, Stacy. Mèsi. Sa se yon prèv lanmou ou montre m renmen m. Apre sa, ann di w mèsi anpil wi, mèsi anpil. Sa w fè pou mwen an. Poukisa la? Konnen sa w fè pou mwen an. An mwen mèsi w. Ou wè kòman m ye? Ou pa bezwen enkyete w ti cheri. M se yon moun konsa m ye so ou mèt cool ok. Ok. Yeah. Kontan. Ak tout sa, se yon gwo chay m met nan tèt mwen pitit. Kòman sa se yon gwo chay? Men wi, paske otrejou, m t al kote matant ou an, li di m konsa ke manman w pa t voye w isi a pou te ka vin fè bouzen, ki sesi ki sela, yon pakèt bagay. Gade fi sa tèlman kòmanse pale anpil nan zòrèy mwen. Epi sa k pi mal la, ou konn sa k fè m pi mal la? Ti sè w la, ti sa k pran pòz sen an. Kounye a la, m te chita ansanm avèk fi a, n ap pale, m pa konn kisa l genyen. Li rele ti dam nan, di pote dlo pou li. M pa konn sa k pase, kisa ti dam nan te genyen pitit. Oh! Ti dam nan pran yon ti tan l poko pote dlo a vini. Lè l vini pitit, oh! Fi a voye dlo a nan vizaj ti fi a. Fi sa pa moun menm. Sa w di m la? Franchman, m pa t panse matant mwen te egoyis konsa. Ou pa t panse matant ou te egoyis konsa? Non, m pa t panse sa. Epi gade w a wè talè la l ap mete w deyò tou. M pa kwè l ap fè sa. Ou pa kwè? M pa kwè l ap fè sa. Poukisa ou pa di ok lè w rive lòt bò ou pral pran rad ou pou al pran rad ou pou al soti nan kay sa? M pa ka, m poko ka fè sa. Kounye a ki kote m prale? Ki kote w prale a? M pa gen kote m ale, m poko gen kòb. Kòman ki kote w prale a? E avè m ou ye a? M pral kite w dòmi nan lari? Oh, m ap lakay ou? Wi, w ap vin jwenn mwen. Oh, mèsi anpil. So, w pa bezwen okipe, ok? Mèsi anpil, m ap fè sa. Jis si mete m deyò, m ap gentan soti. Ebyen, sa menm pou fè. E l ap pi bon pou kliyan yo tou. L ap pi bon pou kliyan yo tou. W ap di? M ap tounen, w ap desann, m ap vin jwenn ou. Ya, m ap al lakay la. Ebyen, ok, m pral pran rad mwen, m ap vin. M te montre w kay la lòt jou, pa vre? W ap vin jwenn mwen oubyen al chèche w? Non, m ap vin jwenn ou pito. Bon, ok. Ah, dakò. N ap wè pita, madanm. Ok, bebe. M ap vini. Bon, m ap prepare m yon bèl ti rad pou m mete pou kliyan yo. Ok. Wè, jodi a menm antre l pa ka antre andedan kay sa la m ap tann li jodi a. M ap tann li la. Kan l pa tou voye ti rad li yo nan lestomak li m fè l efase l devan vant mwen. Ou menm m t ap tann la wi, ki kote w ap vin antre la? Sa m fè ankò matant? Ou konn sa k pase la? M te gentan ranje ti pake rad ou yo pou ou la. Men kisa m fè ankò matant? Paske sè w la sot pran rad li l soti kite kay la san di m eskize chen. Men matant, m pa gen pou mwen anyen ansanm avèk sa sè m nan non. Ou pa gen anyen w ap di m. Avan w fè menm jan avèk sè w la, fanm nan. Matant. Jodi a. Alelouya.